An ou bezwen fè videyo jodi an? Bien sûr. Depi tann dat sa m ap ankouraje w pou fè videyo, ou pa janm fè l. Epi jodi a ou santi w anvi fè yon videyo. Bagay la gen yon jan pou fè l. M konsyan gon jan pou fè l, men gen anpil moun ki kòmanse nan kreye kontni. Ou menm ou fè rechèch. E timidite se pi gwo enmi ki fè ke w pa ka avanse. E depi lè ke w vini an, si ke w te pote atansyon avèk sa, kanal ou a t ap gentan gen anpil kontni. Se vre men sa mande yon pakèt bagay pou fè tou. Pa egzanp, ou pa ka parèt devan yon kamera avèk yon rad chire sou ou, ni ou pa ka parèt devan kamera avèk tèt ou chifonnen. Antanke jèn fi, gen yon jan pou parèt sou platfòm nan. Gen yon jan pou santi w nan po w, pou kanpe devan kamera pou w ap depoze. Ou konprann? Wi, m konprann, men pa bliye tou, gen anpil moun jounen jodi a k ap fè siksè sou entènèt la, pa paske yo gen plis kontni pase w, men se paske yo menm yo efase baryè sa ki se timidite ke anpil fwa ki anpeche yon jèn avanse, se nan sans sa m di w, e pa gade sou sa moun pral di de ou, sou kòmantè negatif yo, men pran kòmantè negatif yo kòm zam ki ka pèmèt ou avanse, ok? Kòm m konnen w pa renmen poste videyo, ti bout videyo sa m pral poste l sou chanèl mwen an, m ap, se serye m ap poste l, pa bliye abòne avèk chanèl sa a, yon fason pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. A chak fwa, kounye a lè nou nan lari, nou pral eseye fè ti videyo pou nou poste l, pataje ide nou, bay avi nou sou sa k ap pase anndan peyi a, eseye fè konparezon tou sou kòman nou wè peyi etranje, paske gen anpil bagay nou kapab aprann ki fèt diferan, men gen anpil opòtinite tou ke nou menm nou jwenn deyò a, genyen lakay nou. Petèt nou pa gen tèt ansanm, nou pa gen moun ki ap panse, epi pa gen stabilite, nou pa gen konfyans, pa gen ankadreman. E pa bliye abòne avèk chanèl sa a, epi aktive ti klòch notifikasyon an fason pou kapab resevwa notifikasyon sou chak videyo ke nou menm nou poste.